Kanye West se yon rapè, li se yon antreprenè e se yon fashion designer ki gen sèlman 43 zan. E a sèlman 43 zan sa, Kanye West ap mennen yon vi de luxe kote l posede yon konpayi tenis ki rele Yeezy k ap ba l anpil kòb e san konte valè kòb li fè nan karyè rap li. E gras a tout lyen de richès sa yo, Kanye West posede yon pakèt bagay ki vo anpil kòb, soti nan machin li ki koute dè milyon, li posede yon il prive pou kont li nan Karayib la, e l menm posede yon twalèt ijyenik ki fèt an nò anndan lakay li, jis pou l ka fè bezwen l. E m pa bezwen pale nou, pou yon nèg ta posede yon twalèt ijyenik ki fèt an nò anndan lakay li jis pou l fè bezwen l, rès yo menm se pa pale. E si w ta renmen konn nan plis bagay toujou ke Kanye West depanse lajan l yo, pa gen pwoblèm mwen pote yo pou nou nan videyo sa. E avan m kòmanse m ap envite w al abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo ke n ap pote pou ou yo. E kounye a, vin dekouvri kiyès ki Kanye West la, konbyen kòb li fè, nan kisa l fè yo e nan kisa l depanse yo. Kanye Omari West ki fèt le 8 jen 1997 a Chicago ki se youn nan city ki nan Illinois. Lè Kanye te gen sèlman 3 zan, papa l a manman l te arive divòse, jiskaske manman l te pran l pou l t al viv avè l nan lòt zòn nan Chicago apa de kote l te rete a. Manman Kanye li menm te youn nan pwofesè nan inivèsite Chicago yo kote l te konn ap anseye anglè e lè Kanye te gen 10 an, manman l te pran l pou l te deplase kite Chicago avè l pou yo te ka al viv an Chin. E lè yo te rive an Chin, manman Kanye li menm te toujou ap kontinye avèk karyè pwofesè, kote l t ap enstwi lang anglè a nan youn nan inivèsite chinwaz yo. E aprè kèk ti tan yo te fè an Chin, manman Kanye te retounen avè l Ozetazini, kote Kanye te fini etid segondè l e aprè pou l te ka al antre nan inivèsite. Se pandan Kanye nan inivèsite, l te kòmanse gen gou pou mizik, li te kòmanse ap fè ti rap e l te menm pwodui pwòp beat li. E kèlke tan aprè, lè Kanye te gen 19 an, li te deside kite etid li pou l te rantre a 100 pou 100 a fon nan mouvman rap la. E se te nan ane 2000 ke Kanye te kòmanse pran ti popilarite l aprè l te featuring sou albòm Jay-Z a ki se Blueprint. Men move chans pou li, li te arive fè aksidan sou machin an 2002 kote l te pase plis ke 2 semèn nan lopital. E aksidan sa pa t retire anyen nan karyè rap Kanye West kote l te kontinye nan mizik, kote l te vin soti premye albòm li ki te titre College Dropout. E depi lè sa, Kanye West pa t janm kanpe nan mouvman mizik la, kote l ta rive soti yon total de 13 albòm, e albòm sa yo te vin fè Kanye West antre plis ke 100 milyon dola. E andeyò karyè mizikal li, Kanye West se youn nan rapè ki fè plis siksè, gras avèk mak tenis li an ki se Yeezy, ki fè nan moman la Kanye West posede yon sòm de 1.3 milya de dola. Sa pase depi an 2007 kote Kanye West te siyen yon kontra avèk Adidas pou l te ka soti pwòp mak tenis pa l ki se Yeezy. Men se te an 2015 ke mak Yeezy a te kòmanse popilè aprè Kanye te fin soti modèl Boost 350 lan. E depi lè sa a, Yeezy te vin yon gwo siksè pou Kanye West paske chak stock ki soti, nan kèlke segonn, tout gentan fin vann. E se rezon sa a ki fè Kanye West fè tout kòb sa andeyò karyè rap li, e nan moman la, Kanye West plase kòm premye rapè ki gen plis kòb nan mond lan. Kounya nou fin wè kijan Kanye West te fè tout kòb li yo, ebyen vin gade nan kisa l depanse yo. Jan m te di nou an, Kanye posede yon sòm de 1.3 milya de dola, se rezon sa ki fè l posede yon pakèt bagay ki koute anpil kòb san kè sote. Kòm nou konnen tout moun k ap viv sou tè sa a dwe gon kote pou yo rete, ebyen ann kòmanse ak kay Kanye West la. Kanye West achte yon kay ki nan Los Angeles kote l ap viv avèk madanm li an ki se Kim Kardashian avèk 4 pitit li yo, e kay sa te koute Kanye anviwon 26 milyon dola. Men aprè Kanye West te fin achte kay sa, li te deside fè kèk ti reparasyon ladan pou l fè l pi bèl, e Kanye te menm ajoute sou li kote l te achte kay ki te an vwazinaj li yo, yon fason pou okenn moun pa gen kontwòl li, e kounye a an tou, kay sa koute yon sòm de 60 milyon dola. Kay sa a chita sou 15 mil mèt kare, li gen 8 chanm a kouche, yon sal de je pou timoun yo, yon klozèt espesyalman pou rad Yeezy Kanye West yo, 2 pisin, 10 sal de ben, e sal de ben prensipal pa Kanye a gen yon twalèt ijyenik an nò ladan ki estime anviwon de 1 milyon de dola. E nan lakou Kanye West la menm gen 2 poubèl Louis Vuitton ladan, e poubèl sa yo estime 10 mil dola pou yo chak. E jen 2017 ki te fè Kanye West 40 an, li menm avèk madanm li te lwe yon il ki tou pre Bahamas kote yo te envite zanmi Kanye avèk fanmi l jis pou te ka fete fèt li. Yo pa janm devwale pou konbyen kòb Kanye West te lwe il la avèk madanm li, men mwen menm m panse pou lwe yon il e pa yon bagay ki ase piti. Kounye a, ann pase pou bag maryaj Kanye West te bay Kim Kardashian lan. Lè Kanye ta pral marye avèk Kim Kardashian lan, li te ba l yon bag ki fèt avèk 15 kara dyaman ladan e bag sa te koute anviwon 4 milyon dola. Men domaj, yo te vin vòlè bag sa an Frans kote 5 moun avèk mas nan figi yo te antre kay Kim nan. Daprè yon sous ki fyab, lè vòlè yo te rive anndan kay la, yo mare Kim epi yo tepe bouch li, epi yo vòlè yon sòm de 10 milyon dola ki estime an dyaman. E apre sa, bon chans pou Kim, vòlè yo te ale, yo pa t fè l anyen ki grav. E ensidan sa te pase pandan Kanye West t ap jwe nan yon pwogram, e lè l fin tande nouvèl la, li kanpe pwogram nan, li di moun yo eskize l paske fòk li ale. E aprè kèk ti tan, Kim Kardashian te rejwenn bag li a, aprè l te poste yon foto sou IG pou l t ap montre moun yo ke bag la l te rejwenn li. Kanye West posede yon jet prive ki se yon Boeing 747 e jet sa ka pran yon total de 600 moun. Jet sa, se te yon kado pa Adidas e anndan jet sa gen kabann, sofa pou moun chita e jet sa menm gen yon biwo espesyal pou Kanye West. Jan nou konnen deja, rapè yo toujou renmen achte yon pakèt bèl machin ki vo anpil kòb. E Kanye West se youn nan rapè sa yo e l gen yon gwo koleksyon machin. Ladan yo n ap jwenn Kanye gen yon Bugatti Veyron ki koute l yon sòm de 3.54 milyon dola. Li gen yon Dartz blende e menm kawotchou machin sa blende e machin sa te koute Kanye 2.2 milyon dola. Aprè n ap jwenn Kanye West gen yon Mercedes G-Wagon, yon Mercedes Benz SLR, yon Aston Martin DB9, yon Lamborghini Gallardo, yon Lamborghini Aventador, yon Porsche Panamera, yon Maserati Turismo, yon Lamborghini Urus avèk li gen yon Maybach 57. Jan nou sot wè a, Kanye West se yon nèg ki posede anpil kòb e lè pran pou l depanse yo, anyen p ap kanpe l. E m ap di w mèsi tou paske w ret nan fen videyo a, ba videyo sa yon like si w te renmen l, e pa bliye abone avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an, se yon fason pou w pa rate youn nan videyo ke n ap pote pou ou yo. E m ap tann nou tout ki fin gade videyo sa tou nan espas kòmantè a pou n di m kisa n panse de videyo a e sou kiyès nou ta renmen m fè menm videyo sa nan lòt pwochèn videyo m ap pote pou nou an. Babay tout moun, n ap rewè ankò trè byento pou yon lòt videyo.